Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye pran swen w. Jis nou monte pou nou fè videyo sa, pou nou avèti, pou nou, jan nou te fè l deja, n ap envite chak grenn moun, chak grenn Ayisyen, Ayisyèn, ki gen yon paj TikTok, e n ap di w kounye a menm, li gen yon aplikasyon ki rele Temu. Nan Temu, ou kapab fè lajan san ke ou pa achte pwodui anndan Temu. Nan Temu, ou kapab fè lajan depi ou fin gen yon kont Temu. Nan pataje videyo w ap fè lajan. Ou fin gen yon kont Temu, ou fè yon shop, kreye yon shop anndan Temu. Non sèlman w ap fè piblisite pou Temu, e Temu kapab ba w fè videyo. Nan TikTok, ou bezwen 1000 abòne, 1000 views. Temu mande w fè yon videyo pou li, 300 views sèlman, epi l ap peye w pou li depi videyo a nòmalman. Byen, ou menm ki ta bezwen fè kòb nan Temu, nan Temu ou ka fè 500, 600 dola le mwa. Sa pral depan de jan ou pral dirije l. Inikman ou kreye paj Temu, ou otorize kont TikTok ou ansanm avèk li, swa Facebook, YouTube, Instagram ou ansanm avèk li. Lè w fin otorize l epi, w ap gen yon link, link sa ou kapab pran l, w al mete l nan paj TikTok ou, swa nan paj Facebook ou, swa nan paj YouTube. Epi a link sa, lè chak moun ki bezwen afilye, w ap kapab voye moun sou link sa, al afilye avèk paj lan sou TikTok oswa sou YouTube, sou Facebook. Temu vrèman enpòtan, mezanmi. Temu vrèman enpòtan. Se yon aplikasyon ki ap bay lajan. Kisa w ap tann pou vin nan Temu? Si w bezwen konn kisa k nan Temu, klike nan link sa w wè la, ki nan link sa ki nan paj TikTok mwen an. Klike sou li, epi l ap mennen w sou Temu, epi w ap afilye nan paj mwen an, epi w ap, lè ou ouvè yon paj Temu, ou ka fè 10 dola, ou ka fè 15 dola, ou kapab fè 20 dola, sa pral depan de peyi ou ye a. Zanmi m, m ap tann ou. M ap tann ou nan Temu, vin fè lajan nan Temu. Ok? Vin fè lajan nan Temu.